Si dlo nan je m ta koule, toutan. Si angwas yo ta avegle mwen, si ènmi yo ta ban mwen yon defi, delivrans mwen se nan gras ou. O Kris, ke sipriz pou ou fè mwen. Kris, ke sipriz pou ou, zanmi mwen. Si ou le sèl dirije lavi ou, gras li va yon sipriz pou ou. Senyè, ede m. Yes, an nou pwofite kouri pataje paske anpil moun di m li bon kounya pandan l bon an e fè moun petèt ki te la deja yo konn sa epi ann avanse. Fè mwen rive lòt bò manman se la m vle ale kote ki gen lapè, lajwa, se la m va repoze nanm mwen. Kris ke sipriz pou ou. Zanmi mwen, Kris ke sipriz pou ou, zanmi mwen, si ou lese l dirije lavi ou, gras li va yon sipriz pou ou. Ou mèt rejwi, frè mwen. Ou mèt rejwi, sè mwen. Kris gen sipriz pou ou. Yes, antouka e kounya li vrèman bon. Gon moun ki di kòmanse flou. Yes, e nou pa soti mizik non epi apre nou pral moute kay la. Ann tann li rive a 3000 moun non. Sa yo pa vle wè a, sa yo pa panse a, yo pa menm imajine l. Men Bondye fè l. Tout blag te fè kont mwen. Pou mwen pa reziste. Pou mwen pa. vle. Yes, yes. Kontinye pataje, envite yon zanmi, envite de zanmi. Hey, hey. Yes. Anpil moun te wè Flò t ap kriye sou rezo a. Gen enterè pou pataje live sa pou menm kantite moun sa yo wè sa Bondye fè pou Flò. Yes. Men pawòl la pou m rive la. Yes. Èske temwanyaj Flò yo anpil? Ooh, tande yon pawòl mesye. Espwa te sanble fini. Si w bliye non nou rele nou Fondasyon Frè Luckson zòn pa fè moun. Nou pa konn ekri moun sou Messenger trè pridan paske gen anpil moun la ki wè travay la tèlman bèl yo pran foto met sou paj yo bay tèt yo non Frè Luckson zòn pa fè moun ap ekri moun sou Messenger trè pridan m pa konn ekri moun sou Messenger mwen menm. M ap mande Maj kote k ap gad live sa e mete zèl cash app la pou nou non sa enpòtan wi paske m pral ba nou yon bagay ki fèt jodi a ki m pa bon m pa twò kontan men m te vle fè live la. E m pa vle pou elevasyon sèlman pou Flò, men m vle l pou sè Flò yo, ti ti sè Flò yo. Wè si l posib m ka menm tounen live demen si Dye ve ankò. Bondye p ap leve Flò sèlman, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Bondye p ap leve Flò sèlman. Timoun yo dwe benefisye de sa. E m pral mande moun yo kontinye sipòte, kontinye sipòte, kontinye sipòte. Pataje live la souple! M pral montre nou tout kay la la. Èske n a 10 000 pataj m pa konnen. Oh Bondye, li pral katrè twò vit. Yes! Yes! Gòm ki di Flò tanpri pwofite fè nou wè kay la non avan li flou. M pral fè nou wè. Flò, an nou al montre moun yo chanm ou non. Ann al montre moun yo chanm ou. E jan n ap gade a la, pa bliye nou lakay egzakteman Flò. Alò, nou tout konn Flò. Flò se bèl ti pitit ki t ap soufri, ki te, ki fè anpil vye eksperyans, dòmi anba ponp gazolin, dòmi kay moun, yo mete l deyò. E ou konn istwa avèk de ti sè l yo. Men jodi a, Bondye fè gras. Kay sa, Flò p ap peye l chak 6 mwa, li p ap peye l chak 1 an. Li pou Flò jiskaske de zye Flò fèmen. E menm si de zye Flò ta fèmen, pitit li ap ka jwi l paske Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun, li achte kay sa pou Flò ka viv. Bon, Flò, an nou al fè moun yo wè. Rete, sa e chanm Flò, mezanmi oo. E, e, menm sa pri. Men ti pitit la ri, Jezi. Mezanmi, e, bebe. Bebe! Gade misye kouche, gade misye gentan kouche avan Flò. E pa gentan kouche men. Hein? Woy! Jan n ap gade a sa e sa e chanm Flò ap dòmi. Depi se m pral di nou pou poutèt kisa m ap tounen live a Flò. M pral di nou pou poutèt kisa. E ban m mande Flò kijan l santi l. Kijan w santi w Flò? M santi m yon lòt gwo moun, yon gwo moun m pa t janm espere. Ou santi w yon gwo moun ou pa t janm espere Flò. Flò, lè w fè eksperyans pandan ou la nan chanm sa, ki se kabann ou, an di petèt lè w te kay moun, bon, sa gen sa gen dwa rive yo te ba w kabann, sa gen dwa rive se atè w t ap dòmi tou. Men èske jodi a, lè w konnen kay sa, se pou ou, lè w konnen kabann sa, e se kabann ki fenk achte, lè w konnen tout sa yo se pou ou, kisa w di tèt ou Flò? Se pa tèt mwen m di sa. Kisa hein? Bondye nan syèl la avèk frè Luckson zòn pa fè moun. A fondasyon an? Avèk fondasyon an. E dyaspora yo tou Flò? Mèsi avèk tout dyaspora yo. Manman m, papa m kòm frè m, sè m yo ki ede m yo m di yon grenn mèsi. Ou di yon grenn mèsi tou. Wi. Waw waw waw. Kisa w vle di a yon moun ki ap gade w la Flò, ki petèt dekouraje, menm jan w te dekouraje tou a? Humm? Hein, Flò? M vle di yon moun ki dekouraje menm jan m te dekouraje a, e pa m dekouraje non, mwen te dekouraje a. Pran kouraj, li pa bezwen dekouraje. Sa Bondye sere pou ou la balans pa ka pote l ale. Li pa ka pote l ale. Waw! Antouka, pa bliye nou se Fondasyon Fredrickson Zòn pa fè moun. E nou egzakte mezanmi bebe bebe bebe! Flò, fò ti kenbe bebe mwen. Ale bebe ap lage kò. Alò, gen yon lòt chanm ankò. Gen yon lòt chanm. Gen yon lòt chanm nou pral wè li. An nou an an. Epi tou, mwen anvi di Maj, ansanm avèk Lekou, Lekou, Sòsòn yo, Sòsòn, yon grand mèsi. M vle di yo kenbe la, pa dekouraje nan travay y ap fè a. Yo gen yon gran kado Bondye sere pou yo, men se pa mwen menm k ap ba yo. Ni papa m tou, grand mèsi pou m ta di papa m nan, se pa mwen menm k ap di li, se Bondye ki pou di li. Antouka, ann ale Flò, nou pral wè lòt chanm nan, epi m pral di moun yon bagay ki fè m ta renmen live demen si Dye ve. Alò, chanm sa nou kite l sèlman pou salamanje. E chanm sa, nou kite l sèlman pou salamanje. Alò, sa yon lòt chanm ankò nan kay la, ki la, ann di pou salamanje, lè Flò fin manje, Flò pa oblije kite rete nan menm chanm li an. Ou konprann Flò? Ou konprann? Sa li vrèman enpòtan. Sa e salamanje. Nou ka wè petèt m pa fè twò gwo koze. Men m fè sa m te ka fè. E se paske m gen anpil volonte. Se paske m gen anpil volonte ki fè m fè sa. E paske nou konnen, m te fè yon live tou dènyèman la pou sipò. Bon, m pa konnen moun yo te gen dwa pa t genyen oubyen moun yo te ka yon ti jan dekouraje. Yo te ka panse kòmsi e a e m pa t mete Flò nan kay vre. M pa t jwenn anpil sipò. Men m te wè l lèd. M te wè l lèd pou m te tounen live avèk Flò pou m ap mande èd. M fè tout sa m kapab. M di kèt, kèswa jan l ye, menm lè kay la manke. Wè sensèman, kay la manke. Sensèman, avèk tout senserite m. M di sa tout senserite m. M pral m pral di w sa kay la manke. Mwen m ta renmen pou sè Flò yo, yo chak gen yon ti kabann. Sa li vrèman enpòtan. Si nou vote, di nou vote. M ap live, m ap fè yon lòt live demen si Dye vle pou sa. Depi nou dakò. Depi nou dakò, depi nou pa fache avè m, m ap fè l. M ta renmen timoun yo byen tou. M ta renmen timoun yo byen tou. M vrèman pa t gen kòb nan men m. Nou konnen m pa konsa. Nou konnen m pa konsa, m vrèman pa t gen kòb nan men m. Epi, m ta renmen tou, omwen, Flò, vin non, Flò. M ta renmen omwen la, sa se menm pati kay la, sa petèt se moun ki te ladan l ki te fè l, ki te konn fè pen pou vann. Sa n panse si n ta fè sa tounen yon ti boutik pa devan? Bon, li ka toujou rete yon kizin, kote Flò ap vann pou Flò depann de tèt li. Sa n panse? Sa yon lòt pati nan kay la ankò. Ou konprann? Ki, kisa Flò? Ou vin achte? Flò, èske sè w t ap kontan pou wè ou ta gen yon ti boutik la? Wi. Ou t ap kontan bebe? Wi. Hein? Atann, atann, e sa ap gade m. E pou, gade, e, e pou nou di m sa nou panse. Ou konprann? M pral montre nou pa dèyè a, an nou pase pa dèyè Flò. E, an nou pase pa, e, pa dèyè, m pral montre nou. Sa se yon lòt pati, wi, nan kay la. Espas la kòm sa pati de la. Lè w pase pa dèyè, ou pral wè tout dèyè sa, tout se pou Flò. Tout dèyè sa la, tout se pou Flò. Men ni. Tout espas sa n ap gade la nèt, tout se pou Flò. Men ni, tout espas sa nèt. Sa vle di, bon, m pa gen kòb pou m ta di m pral fè kloti, jan m, petèt li ta dwe fèt pou m ta fè yon kloti la mi pou Flò ka anndan. Men Flò gen dwa vin pran ti van l anba ti pye bwa sa la, pran ti chèz li, tout bagay. Ou konprann? Tout espas sa la nèt, avèk tou twalèt la, nou pral reranje twalèt la. Twalèt la, nou pral reranje l. E m pa konnen, m pa konnen, sa gen dwa rive nou pa satisfè. Men m fè tout sa m kapab. Se pa nan nivo sa Flò te ye. M goumen anpil pou m respekte mo m. Ou konprann? M goumen anpil pou m respekte mo m. Lè m di m ap fè yon bagay, m goumen m fè l. M konnen l pa twò fasil, petèt, e pou n te rive nan etap sa. Ou konprann? Men m goumen anpil, m goumen anpil. Si nou vote pou boutik la, tou depan de jan nou vle, m ka fè yon live demen. Epi timoun yo tou. Mezanmi, m pa gen kòb nan men m. Nou wè lè m te fè l pou manman Sabrina, m te achte yon kabann 2 plas. Menm bòs ki fè kabann pou timoun mwen yo nan òfelina, se menm bòs sa mwen te fè, fè kabann pou timoun manman Sabrina yo. Ou konprann? M ka, m te ka toujou fè l fè l. Dayè li di m li gen kabann. Men m pa gen kòb pou sa. M pa gen kòb pou sa, sensèman m pa gen kòb pou sa. Ou konprann? Men si gen moun petèt ki ta renmen fè n, fè n kado yon 2 kabann pou timoun yo, 200 dola ka achte l. Paske se 4000 dola l te fè chak grenn pou nou. Antouka, e sa e pati pa dèyè a. Pati pa dèyè a, lè w pase, ou konprann, tout sa yo, tout sa yo se espas ki apatyen a Flò. Sa yo se yon moun pral fè vin la, vin ranje yo, retire sa yo. Men tout sa yo se pati, ou konprann, se pati ki pou Flò. E m fè sa m kapab, ann nou antre Flò, m fè sa m kapab, m fè vrèman sa m kapab. Sa se antre kay la. M fè sa m kapab. M panse anpil nan nou gen dwa satisfè, anpil nan nou tou, bon, m pa kwè nou p ap satisfè. Ou konprann, m fè sa m kapab pou Flò. Ou konprann, m fè sa m kapab. M fè sa m kapab. Mèsi anpil chak moun k ap di bravo. Men pa bliye se kòb ou k fè l. Ou tande? Pa janm bliye sa. Menm si w ap di m bravo, ou ka di m bravo petèt pou senserite fondasyon an. Ou ka di bravo paske se kòb ou menm nou pwoteje pou nou jere sa. Men bravo a li pou Jezikri avan, bravo a pou ou menm aprè, epi pa la swit jis an dènye nou menm fondasyon an. E pa menm mwen menm Frè Luckson paske menm si nou pa wè imaj la, menm si nou pa wè lekou, nou pa wè sonsonn, pa bliye mwen menm sèl mwen pa t ap ka fè tout travay sa yo. Kòm travay la li gen sa ladan l, gen dwa se petèt lòt mesye, e pa petèt non men lòt mesye yo se menm travay la. Pandan n ap pale la mesye yo ap remèt kòb avèk moun nou te fè live deja. Presizeman petèt si m te gen foto zanmi sa. Nou ka raple nou zanmi sa, Fondasyon te fè live avè l. Wè m fèk t ap pale a mal sou kòl videyo, yo pral remèt li kòb nou te ranmase pou li. Sa vle di se tout ekip la k ap travay. Se tout ekip la, konprann, e ki ap travay. Antouka, konbyen moun ki vote demen si Dye vle pou n ta fè yon lòt live ankò? M panse demen si Dye vle n ap bat pou n moute yon ti jan pi bonè, Flò ap pran yon ti tan pou pale avè nou. Ou wè jodi a m pap twò pale anpil, men demen si Dye ve, paske lè a gentan ap kouri li mwen 10, li mwen 10 lè a gentan ale, si nou dakò di nou dakò, m ap fè yon live demen, e timoun yo la tou ap pale avè nou demen si Dye ve, konprann, e m panse si nou vle nou ka toujou di m randevou demen si Dye ve oubyen nou dakò, e n ap moutre w kay la pi byen demen si Dye ve. Na di m, na di m kisa nou vle fè, na di mwen. Ki lè anivèsè a? 14 de mwa sa? Oh yes, baby pral fete. 14 de mwa sa. Ok frè m Wilbex, mèsi anpil pou konsèy la. Konprann? Mèsi. Chak moun ki di m fè, nou fè sa n kapab la, mèsi anpil. E, wi egzakteman. Non, e, gen yon pakèt bagay li manke. Flò poko gen chodyè, li poko gen recho. Mezanmi, si m ta di nou, imajine nou, m pa mande moun donasyon pou kòb yo te pran nan men m nan, 2000 dola, se egzakteman kòb Flò l te ye. Sa vle di m fè anpil sakrifis. M pa fè live pou sa paske ayisyen gon bagay lè w gon bagay ki pèdi nan men w ou vin la yo ba w sipò talè moun pral di se te yon fòm li te ye sa fè m pa pran lajan nan men moun pou sa ou konprann sa fè m pa vin sou rezo m vin di w mezanmi yo te pran kòb flò a nan men mwen ede m non pou m ka non m pa fè sa men m garanti w si pèd sa pa t fèt paske se kòb nou oblije fè lòt sakrifis pou nou ka akite ou konprann e. Konprann? Egzakteman. Antouka, èske nou vote demen si Dye vle pou n fè yon lòt live espesyal? Konprann? Flò poko gen telefòn. Nou panse a ba l yon telefòn, men nou poko ba li l. Nou panse a ba l yon telefòn, men nou poko ba li l. Konbyen moun ki vote demen si Dye vle? Bon, nou wè pa gen moun ki vote. Pa di m e la nou fini a Flò non. Zanmi te ekri m pou Flò yo pou lekòl timoun yo kontakte m. E timoun yo pral lekòl e ane a kòb lekòl pap sou kont paran yo. Ou konprann? 2 ti sè Flò yo. Ok Modeline di m. Bon si nou vle nou ka toujou fè live la nan weekend nan a Flò wi. Si nou vle nou ka toujou fè live la nan weekend nan a Flò. Demen se vin nou ede yon lòt moun. Sa nou panse? Ou konprann? Ou konprann? Non, tout moun ki vle bay konsèy, nou konnen mwen menm m prè pou konsèy. Sof ke n ap analize l. Gon moun ki di wi demen, si nou vle. Sa nou vle a, n ap fè l. Si nou vle se nan wikenn nan m tounen la, m ap tounen nan wikenn nan. Ou konprann? Demen se vin nou fè yon lòt live. Si nou vle, n ap fè sa. Ou konprann? Wi, nou fè anpil efò. Nou fè anpil efò. E travay la p ap kanpe la. Li poko fini. Konprann? Mèsi chak moun k ap di m mèsi, m di w mèsi tou. Se konfyans ou ki reyalize sa. Paske m p ap ba w manti, si ou pa t sipòte nou, menm si nou te gen volonte, anyen pa t ap ka fèt. Paske, jodi a m pa ka vin met dyaspora deyò. Ou pa vin pran pòz kòmsi e mwen Frè Nixon ki fè l. Non! E nou menm dyaspora yo. Ou konprann? E nou menm dyaspora. E nou menm k ap fè la. E menm nou menm ankò ki fè nan NBS. E nou ki fè nan Kè n Touche, nan Aksyon di Kè. Se nou menm. Jodi a, si gen yon aplodisman, si gen yon felisitasyon, ou konprann? M panse li ta dwe a ou menm ki nan dyaspora. Mèsi anpil pou lanmou nou, mèsi pou ankourajman nou. Nou ak 4500 moun, talè a nou rive a 5000 konbyen moun. Pa bliye m pa konn ekri moun sou Messenger. WhatsApp mwen se 42 79 11 35. Antouka, demen si Dye ve, Ou konprann? Wi, zanmi te di li ap pran Flò pou sèl la, sa enpòtan. E sa vrèman enpòtan. Milan di kòman, kijan l ap fè fè manje a si nou tann jis wikenn nan. Donk m te jis ap tann reyaksyon kèk moun. Paske m vle sa nou vle depi l ap voye li m ap fè. Ou konprann? Ou konprann? Sa nou vle a. Ok. Blandine di li bezwen chodyè, li bezwen al e an nou fini a dosye a. Ou konprann? Anben, randevou demen si Dye ve a Flò. E demen si Dye ve ap gen bon ti tan pou Flò pran san l. Flò te di l ap remèsye nou, li poko fè sa non. M panse demen si Dye ve, fò l ap fè l. Epi demen si Dye ve tou, n ap mete manje nan kay la an gwo. N ap mete manje nan kay la an gwo demen si Dye ve. Konprann? Konprann? E mèsi chak moun ki di travay la pa gen pri. Gon moun ki di fini a Flò nèt demen. O, anpil moun di demen wi. Oh, anpil moun di demen. Anben, randevou demen si Dye ve a Flò. Lè sa n ap gen bon ti tan pou nou pale. N ap gen bon ti tan pou nou pale. E live la ap vrèman bèl demen. N ap moute pi bonè tou paske jodi a sakrifis la ri pa bon. Konprann? Antouka, lè a rive. Konprann? Ok, mèsi frè m Wilbex, m wè wi. Wilbex pa nan griyen dan li menm. Yes, antouka, gon zanmi di live demen ap pi gou. Ot. Konbyen moun ki vle nou fini a Flò? Anpil moun ap di la, frè Nixon, ann fini a Flò avan. Ou ta renmen nou fini a dosye w la avan, Flò? Flò di wi. Kòman w ye? Ou anfòm? Hein? Ok. Nou poko manje? Ok. Antouka, mèsi chak grenn moun ki te la. Randevou demen si Dye ve pou yon lòt pi bèl live. Lè sa, jodi a Flò ti jan petèt t ap selebre, men demen si Dye ve, tout bagay ap ok. Lè a rive, M panse li 4 è mwen 4. Banm kite nou al enjoy nou pa bliye NBS pral moute. E banm kite nou al prepare nou, al bwè ti dlo epi pou nou tounen nan NBS. Mèsi chak grenn moun ki te la, m ale ak 4000 moun k ap gade m ale. 4000 moun k ap gade m ale. Antouka, wi n ap fini a dosye a. Vara. Anpil moun di frè Exson fini a dosye Flò avan. Ebyen n ap fini avè l demen si ve. Mèsi, mèsi ou menm ki nan dyaspora, mèsi staff la, Maj k ap gade lekou Sòsòn, e Bòs Tobenn, enfatigab. Li pa sèlman fè kay men e li menm ki ba nou machin, fè tout demach al achte avè nou, malgre peyi a pa t bon. Oke. E enben, randevou demen si Dye ve a Flò. N ap gen yon pi bèl live.